Bonjou tout moun, byenvini nan aktyalite foutbòl sou Footbology. Pwoblèm jeyopolitik akoz peyi Iran pran gwo desizyon sou Koup Dimond 2026 la. Yon jèn gadyen 22 zan te sibi yon gwo imilyasyon avèk klèb li Tottenham e deside pa vle tande pale de klèb sa ankò. Yon fanatik te pakouri anviwon 1000 kilomèt pou te al asiste yon match Barcelone, men malerezman li te tonbe nan move stad. Dezyèm jounen Lig dè Chanpyon nan kad uityèm de final ale sezon 2025-2026 la, Real Madrid kraze Manchester City, Paris Saint-Germain pilonnen Chelsea, epi ti klèb nòvejyen an kontinye ap ekri listwa li. Rete avèk nou, nou pral devlope tout pwen sa yo pou nou. Daprè deklarasyon ofisyèl minis spò peyi Iran an, Ahmad Donyamali, peyi a pral bòykote Koup di Mond 2026 la ki pral fèt Etazini, Meksik avèk Kanada. Pandan ke prezidan FIFA Gianni Infantino te di avan yè swa ke li te pale avèk prezidan Donald Trump, epi Trump te reyafime ke ekip Iran an byenvini nan tounwa a. Minis la te reponn byen klè sou televizyon nasyonal peyi Iran. Konsidere ke gouvènman koripsyon sa a te asasine lidè nou an, pa gen okenn kondisyon ki ka fè nou patisipe nan Koup di Mond sa a. Yo te enpoze nou de 8 a 9 mwa lagè, plizyè milye sitwayen nou te asasine, pa gen okenn posiblite pou nou patisipe. N ap raple ke Iran te kalifye epi yo te nan gwoup G avèk Bèljik, Ejip e Nouvèl Zeland. Donyamali te ajoute, si se te yon lòt peyi ki t ap òganize tounwa a, kominote entènasyonal la t ap deja retire òganizasyon an. Nan ka sa a, FIFA dwe aplike atik 6.7 nan règleman li yo, li gen tout diskresyon pou ranplase Iran. Pou kounya a, Irak ak Emira Arab Ini se 2 non sa yo k ap sikile kòm posib ranplasan nan zòn Azi a. Sa se yon desizyon politik ki pral gen gwo konsekans sou mondyal sila a mwens ke 100 jou pou li ta kòmanse. Antonin Kinsky pa vle tande pale de Tottenham ankò menm aprè imilyasyon sa a. Gadyen 22 lane a te viv yon kochma avan yè swa nan Wanda Metropolitano a kont Atletico Madrid. Titilarize pou premye fwa nan Lig dè Chanpyon, li te fè 2 grav erè. Nan sizyèm minit li te glise sou yon relans, bal la te arive dirèkteman nan pye Ademola Lookman ki te pase l pa Julian Alvarez, se la 1 0 a ta pral vini. Nan kenzyèm minit li fè yon lòt erè ankò, sa ki ta pral vin nan avantaj Julian Alvarez ki te pwofite make twazyèm gòl Atletico Madrid nan match sa. Igor Tudor ki se antrenè Tottenham te retire li nan disetyèm minit, Kinsky te ale dirèkteman nan vestyè a san gade dèyè. Daprè Telegraph ak ansyen anplwaye klèb la, chanjman sa a se te yon gwo wont. Men pou kounye a, daprè jounal Mirror, Kinsky vle kite Tottenham. Li te deja vle pati depi nan ivè 2025. Li pral chache yon prè oubyen yon transfè definitif pou l kapab jwenn tan pou li jwe lwen presyon avèk kamera yo. Tudor li menm ki se antrenè a te defann chanjman an. Li te fè konnen ke li te nesesè pou te prezève jwè a avèk ekip la. Yon fanatik Barcelone ki te soti nan peyi Lond te fè plis pase 1000 kilomèt pou ale wè yon match uityèm de final Lig dè Chanpyon kont Newcastle nan St James Park la, men li te swiv yon GPS epi li te rive nan yon lòt stad ki pote menm non an, St James Park nan Exeter, yon klèb twazyèm divizyon nan peyi Angletè. Lè li te montre tikè li pou li rantre, pèsonèl Exeter yo te rann kont de erè a. Istwa a ki parèt tris ki te touche yo, yo te oblije ba li yon tikè gratis pou match lakay yo kont Lincoln City. Adam Spencer, ki se responsab eksperyans sipòtè yo, te di, Yo te vin avèti nou ke yon nonm te prezante pou wè FC Barcelone. Anglè a te limite, men nou konprann li te soti nan Lond. Li te trè desevan epi te yon ti jan jennen. Nou te ba li yon tikè e pou l te kapab wè match ekip pa nou an. Li ap byenvini nenpòt lè li ta vle tounen. Yon erè GPS ki te tounen yon istwa touchan ki fè anpil pale nan mond foutbòl la. Lig dè Chanpyon, Real Madrid imilye Manchester City avèk yon triple Federico Valverde. Real Madrid te bay yon leson foutbòl a Manchester City nan Santiago Bernabéu a nan kad uityèm de final ale Lig dè Chanpyon an, 3 a 0. San Bellingham, Rodrygo, Militao avèk Mbappé, Madrilèn yo te domine totalman. Federico Valverde te re-ekri istwa e li make premye triple nan karyè li nan 22 minit. Nan ventyèm minit, aprè yon bon degajman de Courtois, Valverde kontwole balon an e depase O'Reilly e elimine Donnarumma ki te ezite, epi li mete boul la nan kan an 1 0. 7 minit aprè, swa venn setyèm minit nan match la, pas an pwofondè pa Vinicius, li tire yon bèl kout pat goch nan yon ang fème, sa w tande a, 2 gòl a 0. Nan karanndezyèm minit, aprè yon lob de Brahim Diaz, Valverde fè yon kontwòl sombrero sou Guéhi, ki tire nan gòl la epi bim, 3 0. Vinicius te rate yon penaliti nan match sa a, Haaland te rate plizyè okazyon, men Rudiger te sove plizyè fwa. Jèn Thiago Pitta, 18 an, te menm resevwa yon ovasyon nan Santiago Bernabéu a. Real Madrid ka abòde match retou a avèk kè poze. E petèt li pa bezwen al riske retou twò bonè Kylian Mbappé. Paris Saint-Germain retounen nan skò a 2 fwa e li ofri yon match fou fas a Chelsea. PSG k ap defann tit li te bay yon match plen emosyon kont Chelsea nan Parc des Princes lan, 5 gòl a 2. Malgre fatig yo, Luis Enrique te alinye yon ekip prèske tipik. Barcola te ouvri skò a sou yon bijou sou tèt Joao Neves nan dizyèm minit. Chelsea te egalize pa Malo Gusto nan ventuityèm minit 1 a 1 e ak Enzo Fernandez nan 57èm minit 2 a 2. Men Dembélé te gentan fè 2 1 an nan 45èm minit. Lè Kvaratskhelia antre nan match la, li te bay Vitinha yon pas nan 73èm minit pou te fè 3 2 a pou Paris Saint-Germain. Li te make yon misil ak yon replik nan 86èm minit 4 2 epi yon lòt nan tan adisyonèl yo. PSG mete yon pye fèm nan kadefinal yo avan match retou a a Lond. Ekip Bodo a kraze Sporting epi pran yon bèl opsyon pou kadefinal yo. Ti klèb nòvejyen sa a ki te elimine Inter de Milan kontinye ap fè listwa. Yo te resevwa Sporting epi yo te domine li totalman, 3 gòl a 0. Yon penalti nan 32èm minit, nan 45èm minit plis 1, yo jwenn 2 0 a, epi nan 71èm minit, yo te klotire skò a 3 gòl a 0. Sporting te eseye reyaji, men yo pa t janm vrèman danjere. Bordeaux pran yon opsyon solid avan match retou a a Lisbòn semèn pwochèn. Toujou nan Lig dè Chanpyon, mond foutbòl la choke sou pèfòmans Federico Valverde sa a. Federico Valverde se te ewo absoli sware a. Tchouaméni nan zòn miks te deklare, Li merite 10 sou 10, li fè yon triple, se yon jwè ki pa janm bese lè bra, se yon plezi pou nou genyen li nan ekip la. Alexander Arnold bò kote pa l t ap eksprime li sou Federico Valverde, li di ke se jwè ke yo plis souzestime nan planèt foutbòl la. Thierry Henry ki se yon gwo lejand balon won an te deklare, Mwen pa konnen kisa yo mete nan mayo Real Madrid sa a. Petèt ke si m mete l sou mwen li te ka fè m pouse cheve m yo. Mbappé, Bellingham, menm Zinedine Zidane te anchante nan tribin nan pou t ap gade Federico Valverde k ap depoze balon sou Manchester City. Courtois li menm ki te nan zòn miks tou te deklare, Valverde se yon lejand vivan. Epi Arbeloa ki se antrenè li te deklare ke Valverde reprezante tout sa yon jwè Real Madrid dwe ye. Se la nou mete yon fen avèk aktyalite foutbòl pou jodi a. Rete branche Footbology pou tout enfòmasyon foutbòl a tan reyèl.